tande, men, twòp bri, men, nèg yo ap radote, men. Mesye, fè yon silans, mesye. Nou pa antre nan, la, gon, mwen, de, nenpòt de kabann nan. Èske gen moun la pou m vin pran? Hein? Hein? Pa gen moun? Pale fò. Moun nan jis la. Pale pi fò. Ki bò w ye? Hein? Ki bò w ye? Moun nan pale, li pale lwen. Moun nan pale, se, moun nan pale lwen. One guy, one guy. Tape la, tape la. Tape la tou. Atansyon, bato pa frape. Li koupe, li koupe. Fren nan gòj, lè pa bòs la. Ouvè l, ouvè l. E vwala, e nou nan komin Pò Sali, e la aktyèlman la, nou e o nivo de Kanpantye, enben la, sa se yon magazen, e jan ke n ap konstate l la la, e se yon magazen la, e ki tonbe, e aprè e tranbleman de tè la te fin pase ak 7.0, enben la, e se yon magazen ki tonbe, se yon magazen ki tonbe la o nivo de Kanpantye, nan komin Pò Sali, ebyen men, e n ap fè w viv li la. Se yon magazen ki tonbe e o nivo de Kanpantye nan tranbleman de tè la la e ki sot pase a 7.0 e nan peyi Dayiti, zanmi entènot, e Jeremi e gen anpil dega e Lèzanglè e gen anpil dega, ebyen e tranbleman de tè sa la ki fè anpil dega, zanmi entènot. La a se yon magazen o nivo de Kanpantye, ebyen e ki tonbe plat atè. Se yon magazen la a ki tonbe plat atè, zanmi entènot. Se yon magazen la a ki tonbe plat atè. La a nou o nivo de mache Kanpantye. Nou o nivo de mache Kanpantye la e zanmi entènot, n ap raple w si w fèk konekte, w konekte sou gwo medya a ki se Le Cain Media Show, zanmi entènot. M ap kouri, m ap kouri, te gen 2 timoun anba, m di timoun yo mouri, epi menm kote aprè m wè timoun yo k ap soti anba beton an. Sa vle di ou te gen 2 timoun anndan kay la menm? Wi. Timoun yo soti sen e sof? Wi, yo pa gen anyen. Ok. Yo pa gen anyen. Men, e kijan ou konprann sa k fèt la la? M pa konprann, m pa konprann anyen nan anyen. E paske nou wè ke ou pèdi plizyè bagay la, sitou kay la tou, e gen machandiz anndan l. Ki machandiz konsa ki te anndan kay la? Te gen machandiz, te gen machandiz, te gen diri, te gen tout bagay nèt nèt. Te gen diri. Gen lajan. Gen lajan tou? Kola. Pase m wè boutèy koka tou sa. M konprann, m konprann men ou pa ka pale. E sa di, sa di anpil. Ebyen, e mèsi bokou. E sa k pi enpòtan an, se vi timoun yo e ou sove 2 pitit ou yo ki te anndan kay la e anba beton an. Anba beton an, apre l fin tonbe, epi timoun yo ap sòti. Oulala! Waw, waw, waw. Ebyen, ok, mèsi bokou. E paske nou konnen e kou a di, ou pa ka pale vrèman.